Tè Karayib yo. Wi, ou te vle pote pwobableman kèk presizyon pa rapò a dosye sa a ki gen pou wè ant demwazèl sa a ki te di ke bandi te kidnape l e enstitisyon sa a, n ap pale de DCPJ, piske nan deklarasyon li fè sou Magik 9, li di lè l al pote plent, toutswit aprè, bandi yo rele pou di men sa l t ap di nan DCPJ. Efektivman, nou vle entèveni nan dosye sa a. DCPJ ki se yon antite ki la pou mennen ankèt pa ka revele sa li jwenn sou dosye yon moun. Men nan ka sa a, espesifikman, lapolis deside pale sou li sou laprès. Imajine nou, madam sa a efektivman te vini pote plent nan DCPJ, ki di ke li te kidnape, e tout ankèt la revele fos. Tout sa li te di yo, DCPJ rive pwouve le kontrè. Jan nou sot ap di a, sot ap tande nou, li pale de telefòn li, e telefòn li te kontinye ap emèt, tandike li te di li kidnape. Gen anpil lòt detay nou kapab pataje avèk nou. Si laprès vle, yo kapab vini nan DCPJ e y ap pwouve nou 1, 2, 3, 4, men kòman nou te rive demonte dosye a. Se ke se te yon dosye pou azil, li te gen 2 pitit li, li potko gen viza, li bezwen fè swivi pou pitit yo, li te menm fè demand lan a anketè yo pou l te ede l jwenn yon sètifika pou l kapab al fè yon demand dazil, yo te refize li. E madam nan, pandan DCPJ deside pou y al mete men sou li, li gentan jete pyè l. Men dosye a ap kontinye, gen Interpol, atravè Interpol, y ap jwenn madam. E madam Verrier, kounya lè l di ke ravisè yo rele l pou fè l menas, tout sa l te di nan DCPJ yo, ravisè yo di l tout sa l te di a. Sou ki telefòn demand de ranson an te fèt? Èske se te sou telefòn ravisè yo oubyen se te sou telefòn pa l? Kisa l te di? Alo, madam Verrier? Alo? Alo, nou tande mwen? Wi, wi, n ap tande w, madam Verrier. Li, mwen tande li, li rive fè konprann ke se yon timoun 9 an, san zam, ki t ap siveye li, e l te rive sove. An, li rive sove pandan timoun nan ap siveye l? Pandan yon timoun ap siveye li. Èske l pa di nou sou ki telefòn ravisè yo te fè demann de ranson avèk fanmi l? Èske se te sou telefòn pa l la oubyen telefòn ravisè yo? Tout detay sa yo disponib nan DCPJ. Si laprès vle, yo kapab vini pou nou kapab pataje l avèk yo, paske yon dosye yon moun, nou pa ka vin pataje l konsa sou laprès. Men nou menm, si nou vle, nou kapab vini, y ap ban nou plis detay. Dakò. E di pou lopinyon, madam Verrier, èske dosye an pral kontinye kòrèkteman nan Direksyon Santral de la Police Judiciaire? Tout dosye kidnaping, oto-kidnaping, y ap kontinye, kèlkeswa dosye a. Alò, dosye madam sa, li te toujou an kou, se poutèt sa, imedyatman, li te pale yè, yo al nan dosye a, yo kontinye dosye a, Interpol pral kontinye fè travay li. E nou envite laprès, kwè nan DCPJ, yon fwa ke nou gen yon fanmi oubyen nou menm nou viktim, vin pote plent. E pou nou fini, madam Verrier, san demonte enstitisyon. Dakò. Nou p ap antrave ankèt lan. Èske se lakay li li di yo te kidnape l oubyen nan lari? Li di ke se tou prè lakay li pandan baryè lakay li pral louvri selon deklarasyon l te fè nan DCPJ. Dakò. Li pale de gwo zam ki te tire alòske sèvant lan di l pa t tande menm yon peta menm e tire nan moman an. Efektivman, li di ke te gen yo tire nan vit machin li e BPST revele ke pa gen enpak bal sou vit machin nan, e tach yo wè sou vit machin nan, se pa enpak bal li ye. E pèsòn moun nan zòn nan, menm moun lakay li, pa t tande tire nan zòn nan, nan jou l te di a. Vwala. Mèsi bokou, madam Verrier. Bòn jounen. Wi, dakò. Alo? Alo? Wi, wi, avan w ale, petèt ou gen dwa pa konnen, men pa gen done sa, men gen yon oditè ki di m mande w sa. Li di, èske bwat telefòn nan oswa sim nan ki te kraze? Piske si sim nan pa t kase, bandi yo te toujou kapab itilize l sou yon lòt bwat. Èske ou gen done sa a oubyen se petèt anketè yo ki. Enfòmasyon nou rive, li menm li te pataje, li di ke telefòn nan, yo pa t konnen si l te gen telefòn nan machin nan. E tandike l te di nan deklarasyon l li t ap pale nan telefòn lè atak la fèt. E bandi yo, se nan deklarasyon l di, e bandi yo, lè yo remake li gen telefòn nan machin nan, yo pran telefòn nan, leve l, frape l atè, yo kraze l. Kote jwenn telefòn sa a ki te kontinye ak elèt la? Si nou vle, nou mèt pase nan DCPJ. Mèsi. Dakò. Mèsi bokou, madam Verrier. Bòn jounen. Dakò. Mèsi, nou menm. Ya. Guerrier, gen de bagay k ap pase nan peyi a. Fòk yon moun gen.